Ok. Fanatik Pilen Kezi yo, kote nou? Vini pou nou fè yon ti pale, piske la nou ka pale wi. Kote nou, kote nou, kote nou? Ok. Èske nou la, èske nou la, èske nou la? An nou fè yon ti pale, men m remake nou poze m pratikman menm kesyon yo. Men m vle pale avè nou pou m di nou ke nan zafè fake paj k ap nwi sante pi lwen ke zye, m ta renmen nou menm fanatik ki sou vrè paj yo pou nou ede show an. Lè m di ede show an kòmsi, e lè nou wè fake yo fòk nou report yo. Paske si nou pa report yo, y ap toujou fè anpil dega. Nou pa gen mwayen nou menm pou nou retire foto nou sou rezo sosyo. Depi nou gen foto a, fòk nou pibliye l. Anpil nan moun pran plezi pou yo pran foto yo fè yon lòt account, swa pou yo regle bagay, swa pou mande kòb, swa pou mande rad, swa pou mande pratikman tout bagay. E dan lavi tout moun gen pwoblèm, men se pa tout moun ki gen pwoblèm ki pral chwazi rantre dan dè deriv vrèman pa enteresan. Donk, m pa kwè n ap imajine mwen menm Junior Rigolo pral mande moun rad sou entènèt, ou dimwens mande moun kòb sou entènèt. Donk gen anpil moun ki just fè sa. Mwen menm m mande pou nou report paj yo, epi pou nou anfèt chwazi bon paj lan, paj sa a, semèn sa a ki a 73 mil like. Se di anpil moun ki frekante paj la. Ok, e m mande nou tou pou nou mache avèk paj Instagram pi lwen ke zye a, paske paj Instagram nan vrèman enteresan. Li toujou gen bèl foto sou li, se li menm tou ki fè nou konekte avèk Facebook lan. Nou pa vrèman itilize Twitter, piske Instagram avèk Facebook pi enteresan. Ok, mwen anpil moun kòmanse ap monte la. Anpil, anpil, anpil moun. Se sa k fè mwen menm fè live sou paj Pi lwen ke zye, paske tout fanatik yo toujou la, yo toujou prè pou yo poze de kesyon, pou yo pale avè nou, piske nou konnen show sa travay pou nou pratikman chak jou. Kilè m ap vin Vegas? M te sipoze vini pou Konpa in Vegas, men paraît-il ke m gon lòt aktivite ke m pral anime nan yon lòt peyi, donk Vegas la se pral pou yon lòt peryòd. Mèsi Béatrice Alcino. Mèsi, mèsi. Ceus, men m toujou Long Island, m toujou Long Island, okontrè, m pral gen pou m al fè yon lòt show avèk yon atis, se Long Island m gentan lwe studio nan men Jean Marie Papin. Ok, mwen anpil like ap monte, sa fè m anpil plezi, sètadi ke paj la vrèman an aktivite pandan m ap pale avè nou la. E videyo kache an, priz sipriz, le jeune ou mande pou n tounen avè l. Bon, li difisil anpil wi. Tout atis fin konn bagay sa, y ap siveye, kèlkeswa zòn atis yo wè m, yo toujou di, kèt sa Rigolo ap fè la, sa l vin fè, kisa l ap fè. Mwen menm m toujou di m pa vrèman vin fè anyen, ribrik la e pa mwen k al filme l, se lòt moun k al filme l. Ok! E anpil, anpil moun, Orlando, m petèt m ka la pou match Ayiti k ap jwe Orlando a. E sa ka rive, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la. Ok, ou mande m poukisa m pa envite atis underground yo. M te eseye fè sa yon lè, e show a pa t gen menm ekout lan, paske anpil, anpil moun poko aksepte gen de atis fòk yo avanse. E men yo toujou prè pou swiv atis ki ap mennen deja. Sètèn fwa m konn vin avèk yon atis, ou wè moun nan di w, ah, moun, olye Rigolo pran tèl atis, li vin a tèl atis, men yo tout gen plas yo. Donk pou evite ke tout moun pa kontan, e nou Megamix Paris anfòm, nou eseye fè sa nou kapab fè. E Valéry Numa, m pale avè nou deja, Valéry Numa pa twò sou pi lwen ke zye non, piske Valéry toujou di ke li menm se afè pa l ke l regle, pi lwen ke zye a pa cho pa l, men li gade l vrèman, vrèman chak wikenn. Non men Fantom vin 2 fwa, nou pa ka vin avèk Fantom, ok, m ka konprann Banabe ak madanm li ap eseye jere sa. Pou Blaze One nan m reponn nou deja plizyè fwa, m di nou wi, l ap la. Altagracita, m pa pale tout volim anglè sa, ah non gen kreyòl ladan l tou. Ok! E nou anfòm? M konnen gen 2 zanmi ki la, k ap swiv men ki pa pale, ki just live ansanm avè nou, men yo pa fè de kòmantè. Men n ap salye tout moun, vrèman tout moun ki renmen Pi Lwen Ke Zye, ki renmen Pi Lwen Ke Zye. Beatrice mande m pou zokiki kounya. Non, nou pa gen pwoblèm pou n envite nenpòt ki moun. Sèl sa nou bezwen, nou bezwen gen avi moun nan pou moun nan di ok Rigolo, m ap vini, epi nou menm nou aranje nou pou n jwenn enfòmasyon pou n fè yon show de choc, yon show ki ap rete nan memwa pratikman tout moun. Mwen live avè nou la a, e pou yon bon ti tan, e lè m di yon bon ti tan, anpil, yon 10, 15 minit, kapab vrèman itil nou menm ki ap gade m, epi mwen menm tou k ap wè kijan nou menm nou panse, fanatik pi lwen ke zye. Ho! Pou m envite madanm mwen sou plato a, enben pa gen pwoblèm, m ava envite li. M ava envite li. Ok, Jakito ta sipoze vin nan pi lwen ke zye. Men li potko senatè lè li te di m sa. Anyway, n a eseye fè sa ankò. E Mich Louis anfòm? Thank you, thank you, thank you. E pa gen pwoblèm. Keisha, kòman w ye my sister? Ansyen prezidan peyi an, Hermichele Matala. Te pale avè l, li te di m se posib pou l vin nan Pi lwen ke zye, men ba l yon ti tan. E lè m di ba l yon ti tan, se paske se gen de moun ki bò kote misye ki di m ke misye yon ti jan fè pwofil ba, li pa twò sou pale semèn sa yo, se sa k fè nou poko anfèt wè atis la. Ok wi Larose, Larose ka vin nan Pi lwen ke zye, men sa dwòl anpil wi, lè w ap fè live pou reponn tout kesyon, vrèman tout kesyon, youn aprè lòt, e nou ekri rapid, nou ekri vit. Tout moun nèt, gwo salitasyon nan Preval, gon lè wi, te gon moun ki te pale avèk Preval pou pi lwen ke zye, Preval te fè konprann ke fòk m te vin pran l Mamlad. Mamlad, e kote l ap viv la, m kwè misye nan vann vyann kounye a. Li di m vin pran l avèk tabliye l devan l, epi pou show a kapab bèl. Antouka, nou menm nou pa gen pwoblèm, e depi l nesesè, n ap fè l pou fanatik Pi lwen ke zye, paske fanatik Pi lwen ke zye, vrèman, vrèman, nou renmen show a. Lefè ke nou renmen show a, fòk nou menm, mwen menm, m panse pou nou. Brezil, kòman nou ye? Kòman nou ye Brezil? Kòman Ayisyen ki ale yo ap fonksyone lòt bò an? E kijan nou ye? Kijan nou ye? Èske bagay yo kòrèk? Èske moun ki kite peyi a k ale Brezil yo vrèman jwenn lavi? Moun Brezil, salitasyon. Bon, moun ki kote? Ok, anfèt, di m tout moun ki la a, nou ekri yon bagay, just di m kote nou branche show a. Anfèt, sa ka rive, m wè gen moun ki di Philadelphia, genyen ki di Ralph Boom Boom. Pa gen pwoblèm. Ok, West Palm Beach branche. M pa wè moun Ayiti non. M poko wè moun Ayiti. Pandan n ap pale sa, Izolan nan radyo an la, li nan Radyo Karayib kote m ye la. M sot wè Izolan nan koulwa lan la. Moïse Jean Charles, Big Jim, tout moun gen pou vini, tout moun gen pou vini. Son cho konsa ke li ye. Ok, Berthony, pa gen pwoblèm. Orlando, Santiago, tout kote branche. Misye ta pral ekri Chili, li ekri Chiyolo. Ok, Manhattan branche. Pa Laval, tout kote. Yes, sa fè m anpil plezi mwen fanatik mwen. Fanatik mwen tout kote, fanatik mwen tout kote. Donk, si nou tande yon ti bwi la, ok, Kafou. Si nou tande yon ti bwi, se nan biwo Brega lan ke m ye, Brega fè yon ti antre la, ansanm avèk de twa zanmi. Sent-Lisi. Yes, sa fè m anpil plezi. E Carel ap vini, Carel ap vini nan Pi lwen ke zye. Carel gen pou l al nan yon aktivite l ap fè 20 jou deyò nan mwa sa k ap antre la. Epi nan mwa jen k ap antre, n ap choute avèk Carel. Nou antann nou sou sa avèk misye deja. Ok! Brooklyn, yes I, tout bagay sou kontwòl. M pale nou de Blaze One nan, m di m ap pran Blaze One deja. Nou ban m ti presyon tou wi. E ok, ok, 509 se Ayiti, Lona Joseph, Miami, yes, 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 men ok. E mwen nou gade Pi lwen ke zye anpil, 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 anpil sou YouTube. E èske pa aza, dèfwa nou pa konn gen de bagay ki fè nou pa kontan, ou di mwens de bagay ki fè nou kontan, fòk nou eksprime nou, mwen menm tou pou m konn kijan pou m avanse avèk Pi lwen ke zye. Yonn nan show ki vrèman mete aktivite sou rezo sosyo e answit sou televizyon Karayib, televizyon grand pwisans lan. Ok! Donk, Elikino, ou branche Lavalas, bon bagay. E, non, se te pou show an standby, nou chaje show an standby, paske se konsa nou choute, epi show yo menm, yo pase aprè. E, Youna, kisa w di m pa reponn? M pa wè kesyon an. Nou ekri anpil wi, nou ekri vit. E pale avè m, pale avè m. Gade jan mesaj la ap monte, n ap gade, n ap gade, n ap gade. E, ok. E, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Idelson Fils Domervil, thank you brother. Pa gen pwoblèm, m pale nou de Patricia Latou deja, l ap sou plato Pile Plezi nan dizyèm sezon. Epi, tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk. Èske mèt ale, ou di mwens èske mèt fè 5 minit ankò, piske m konnen tout moun ki la a pa vrèman gen menm tan avè m, se petèt ke n ap ban m yon ti tan tou piti, m pa vle kenbe nou twòp. Èske mwen mèt ale, ou di mwens, èske mèt rete? Ok, Charldine, moun k ap kreye fake paj yo, bon, se petèt paske yo renmen Pilwen ke Zye. Men gen anpil fake paj Pilwen ke Zye, gen anpil fake paj Junior Rigolo. Tout moun ki renmen show a, nou kapab report yo pou nou evite ke nou pran nan fè sanblan de moun ki mande tenis, ki mande lajan, ki mande jeans, ki mande mayo. Vrèman, se pa lojik e nou p ap admèt li. Paske si n admèt li, n ap kosyone yon vye jwèt. Bon, ou di m al fè bab mwen, m a gentan fè l. M a gentan fè l, ok, m mèt fè 5 minit, Margaret ta vle m pale pandan 5 minit ankò. E donk, n ap fè 5 minit lan pou nou kapab mete van nan vwèl nou. Yes! Sa fè m santi ke nou vrèman branche show a. Nan 11 minit 44 segond, nou gentan a 500 konbyen viewers. Donk, se vrèman, se vrèman enteresan. Bon, ban m fon ti pa pale pou m ka li kèlke kòmantè. Epi, m ap pale avè nou avan mwen ale. Ok. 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 Brother Anderson son. Brother. M ale. Mwen live avèk zanmi sou Facebook. M live, bon, m live vrèman. Bon, genlè fò m ta fè break, fon ti pale ankò. Break. Break Anderson. Fon ti pale avèk moun yo non. Bon, m kontan sa k ap pase sou Facebook la paske yon animatè radyo, oswa yon prezantatè televizyon nan dimansyon Junior Rigolo, pa sèlman viv de sa k anndan tèt li, li viv tou de jan fanatik yo ap reyaji. Donk, entèraksyon k ap fèt la se yon bèl bagay, yon bèl bagay pou entertainment lan, se yon bèl bagay tou pou fanatik yo, paske lè fanatik yo gen posiblite pale avèk animatè a, moun ki panse show a, moun ki viv show a, moun ki konsevwa show a, yo gen posiblite pale avè l, enben yo di yo egzakteman sa yo santi, feeling yo, misye santi l. Donk m panse se yon bèl bagay k ap fèt la. E si nan tout domèn aktivite, pa egzanp, yon minis, yon sekretè deta, yon direktè jeneral te gen okazyon entèraji avèk otan de fasilite avèk fanatik yo, avèk moun ke yo ap dirije yo, enben, m panse se yon bèl bagay li ye. Donk, Ah, e Jordan Haiti di Break Debussy. Ah, nou konn kot Break, nou konn kot Break ye. Bon, depi w wè sa, se yon vwazen. Wè. Donk, m panse se yon bèl bagay k ap fèt la. Sensèman, se yon bèl bagay k ap fèt la. M pa konnen si fanatik yo dakò m fon ti met linèt. Wi, ou ka met linèt ou, wi. Ban m pran sou kote linèt la pou yo. Vakabon! Donk, Breg, ou fin pale a mwen, tout moun ap salye w la, wi, Breg. Bon, fò, voye yon salitasyon pou tout moun. Oh, Marie Claire, ou di Breg, I love you, klè konsa. I love you too, baby. Non, men, non, men, sa k sitou enpòtan, se ke ou wè moun sa yo, gen nan yo k ap travay, yo kite travay yo pou yo fè ti moman an pale avè nou, n ap di yo mèsi pou sa. Gen nan yo ki petèt gen yon pwoblèm kèlkepa, paske chak moun gen yon pwoblèm pou yo jere, epi ki kite pwoblèm lan nan moman sa a pou l ba nou yo love la. Donk, sa vle di, lè n kapab pale avè yo, donk nou fè le simple retour des choses. Love to love you. E m panse sensèman, donk, lè yon gason kanpe kareman, li di w, brother, m renmen sa w ap fè a, keep going. Lè, pa egzanp, yon fi rele w, li di w, m renmen modèl jan w fè l la, m renmen swa sa k te sou ou a, m renmen jan w te pale a, m renmen sitou jan w te abòde tèl sijè. Men se yon bagay ki ase enpòtan, man. E m panse, lefò fè lefò. Donk, chak grenn moun ki la yo, se yon ekip moun ki fò. E lè yo ap tande pi lwen ke zye, yo fè Junior Rigolo vin pi fò. Donk, m panse se sa k fòs la. Pa gen pwoblèm. Breg, pa gen pwoblèm, anfòm. E m ap retounen pran Face lan. Epi, n ap pale. Yeah, man. Ok. Yes, yes. Bon. Zanmi m, fò ban m ki kote m pase wi. Ok. M te di nou, m te di nou sa. M te di nou sa, men Izolan avè m la. M ap fè l tou di nou kilè l ap vin nan Pi Lwen Ke Zye. Izolan, di pèp la kilè w ap vin nan Pi Lwen Ke Zye. Lè Rigolo envite m. O, mwen m envite w, m pa janm jwenn ou nan telefòn. Mwen m kòmanse pè. Ou kòmanse pè. Pa gen pwoblèm. An, nou ta renmen wè direktè Patrick Monsigny. Negatif, negatif. Wè, wè, menm. Men, direktè, ou ka fè yon ti pale, menm si ou pa pale. Men, moun yo pa rekonèt ou non. Men direktè Patrick Monsignac se misye ki. Ou pa anrejistre m vre. M ap anrejistre w, wi. Wi, ou sou, lè w gade l. Non, men m pa otorize w anrejistre m. Ou pa ka, non, e misye, e misye. E ou menm, wi, e ou menm, wi. M pa otorize w. Ou pa ka anrejistre m. Chen pou lage nan bouch la, misye. M pa konn sa m fè mwen non. Pa gen pwoblèm. Enben, Izo, ou di lè m envite w ankò w ap vini? Lè w envite m, m ap vini. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. La, nou gen bagay nan men nou, fanatik Pi Lwen Ke Zye yo. Fon moun pale, misye. Non men, nou live deja, direktè. Li la, e an dirèk li ye, wi. E sou YouTube ou ye la, wi. Li live. Oh, direktè, ban m moutre w. Ban m moutre w, gade pou w wè. Live, wi. Menm ke ta 683 view. Donk, ou te parèt, wi. Non. Ou parèt, wi. Aba se sou bagay la li ye la. Sou paj Pi Lwen Ke Zye a? Wi. Oh non, ou pa sou vrè paj la, direktè. Direktè a pa renmen parèt, parèt. Ou pa sou vrè paj la. Fò w sou vrè paj la, kot vrè paj la? Pi Lwen Ke Zye. Non, sa se, e pa direktè ou sou fake paj la, wi. E li menm ki fake la? E li ki fake la, wi. Men m plen fake yo fè pou mwen, wi. Ok, men vrè a, men vrè a, direktè. Se la pou al gade pou wè m. Epi w ap. Kiyès ki fè fake la? On bann lòt moun ki fè l. Ebyen moun yo fè tout sa yo vle. Mande moun yo pou yo report li mwen. Bagay teknoloji sa son pwoblèm. Pa gen pwoblèm nèt wi. Donk ou pral wè la. Lè w pa kwè yo ekri lèt sou ou san w pa konnen. Yo fè tout bagay. Ok. Kiyès ki fè fake la? Ok. Kote moun pran mesye? Bon bagay. Ok. Bon, e nou konn wè live la kòman l fèt. Live la gon ti jan l fèt, li fèt yon ti jan vrèman dwòl. E la m nan lòt biwo. M nan lòt biwo la, m ap fè ti pale avè nou. E gon moun ki di m al fè bab mwen, m ap fè bab mwen, pa gen pwoblèm non. M ap fè yo lè m pral genyen. Donk jodi a m prezante nou Patrick Monsignac. Lè m fini m prezante nou Izolan. M prezante nou Brèg. M pral ale e yon bon ti tan ap pale avè nou se vrèman enteresan, se vrèman enteresan. Ok! M prale, n ap pran randevou yon lòt lè ankò sou paj sa pou n fè yon ti pale. E sa se kontab Karayib la. Se kontab Karayib la. Donald, salye moun yo, Donald. Bonswa, bonswa. Ok. Donk, se misye ki fè chèk yo. Alo. Epi, nou menm nou pran kòb la pou n al fonksyone. Ok! Ah, madam. Jan m di nou an, fò nou met yon ti presizyon sou moun k ap fè fake paj yo, yon ti presizyon sou moun gen fake paj tou ki fèt nan Instagram, gen ki fèt nan Facebook, men de tout lè fason se nou pou ede m jere bagay sa yo, pou nou kapab jwenn enfòmasyon ki vrèman byen trete nan zafè Pi Lwen Ke Zye. Mèsi tout moun! Randevou se pou yon lòt fwa ankò sou paj Pi Lwen Ke Zye avè mwen menm Junior Rigolo. M ale, one love! Lejeune ou mande pou n tounen avè l. Bon, li difisil anpil wi. Tout atis fin konn bagay sa, y ap siveye, kèlkeswa zòn atis yo wè m, yo toujou di, kèt sa Rigolo ap fè la, sa l te vin fè, kisa l ap fè. Mwen menm m toujou di, m pa vrèman vin fè anyen, e ribrik la e pa mwen k al filme l, se lòt moun k al filme l. Oke! E anpil, anpil moun, Orlando, m ap, m petèt m ka la pou match Ayiti k ap jwe Orlando a. E sa ka rive, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la, mwen la. Oke, ou mande m poukisa m pa envite atis underground yo. M te eseye fè sa yon lè, e show a pa t gen menm ekout lan, paske anpil, anpil moun poko, poko, poko aksepte gen de atis fòk yo, fòk yo avanse. E, men yo toujou prè pou swiv atis ki ap mennen deja. Sètèn fwa m konn vin avèk yon atis, ou wè moun nan di w, ah, moun, olye Rigolo pran tèl atis, li vin a tèl atis, men yo tout gen plas yo. Donk pou evite ke tout moun pa kontan, e nou Megamix Paris anfòm, nou eseye fè sa nou kapab fè. E Valéry Numa, m pale avè nou deja, Valéry Numa pa twò sou Pi Lwen Ke Zye non, piske Valéry toujou di ke li menm se afè pa l ke l regle, Pi Lwen Ke Zye a pa cho pa l. Men li gade l vrèman, vrèman Chak weekend non men Fantom vin 2 fwa nou paka vin avèk Fantom ok m ka konprann Banabe ak madanm li lap eseye jere sa pou Blaze-One nan m reponn nou deja plizyè fwa m di nou wi lap la Altagracita m pa pale tout volim anglè sa ah non gen kreyòl ladan tou ok e nou anfòm m konnen gen 2 zanmi ki la kap swiv men ki pa pale. Ki just live ansanm avè nou men yo pa fè de kòmantè men nap salye tout moun vrèman tout moun ki renmen ki renmen pi lwen ke zye ki renmen pi lwen ke zye Beatrice ou mande m pou zokiki kounya non nou pa gen pwoblèm pou n envite nenpòt ki moun sèl sa nou bezwen nou bezwen gen avi moun nan pou moun nan di ok Rigolo map vini epi nou menm nou aranje nou pou n jwenn enfòmasyon pou n fè yon show de choc, yon show ki ap rete nan memwa pratikman tout moun. Mwen live avè nou la a, e pou yon bon ti tan, e lè m di yon bon ti tan, anpil, yon 10, 15 minit, kapab vrèman itil nou menm ki ap gade m, epi mwen menm tou k ap wè kijan nou menm nou panse, fanatik pi lwen ke zye. Oh, pou m envite madanm mwen sou plato a? Enben, pa gen pwoblèm, m ava envite li. M ava envite li. Ok, Jakito ta sipoze vin nan pi lwen ke zye. Men li te, li potko senatè lè li te di m sa. Anyway, n a eseye fè sa ankò. E Mich Louis anfòm? Thank you, thank you, thank you. E pa gen pwoblèm. Keisha, kòman w ye my sister? Ansyen prezidan peyi an, R. Chere Matala, te pale avè l, li te di m se posib pou l vin nan Pi Lwen Ke Zye, men ba l yon ti tan. E lè m di ba l yon ti tan, se paske se gen de moun ki bò kote misye ki di m ke misye yon ti jan fè pwofil ba, li pa twò sou pale semèn sa yo, se sa k fè nou poko anfèt wè atis la. Ok wi la rose la rose ka vin nan bilan kezye men sa sa dwòl anpil wi lè wap fè live pou reponn tout kesyon vrèman tout kesyon youn aprè lòt e nou ekri rapid nou ekri vit tout moun nèt gwo salitasyon nan Preval gon lè wi te gon moun ki te pale avèk Preval pou bilan kezye Preval te fè konprann ke fòk m te vin pranl mamlad mamlad e kote lap viv la m kwè misye nan vann vyann kounye a li di m vin pranl avèk tabliye l devan l. Epi pou show a kapab bèl. Antouka, nou menm nou pa gen pwoblèm. E depi l nesesè, n ap fè l pou fanatik Pi Lwen Ke Zye. Paske fanatik Pi Lwen Ke Zye, vrèman, vrèman, nou renmen show a. Lefè ke nou renmen show a, fòk nou menm, mwen menm, m panse, m panse pou nou. E Brezil, kòman nou ye? Kòman nou ye Brezil? Kòman Ayisyen ki ale yo ap fonksyone lòt bò an? E kijan nou ye, kijan nou ye, èske bagay yo kòrèk, èske moun ki kite peyi a k ale Brezil yo vrèman jwenn lavi? Moun Brezil, salitasyon. Bon, moun ki kote? Ok, anfèt, di m tout moun ki la a, nou ekri yon bagay, just di m kote, kote nou, kote nou branche show a. Anfèt, sa ka rive, m wè gen moun ki di Philadelphia, genyen ki di Ralph Boom Boom Pa gen pwoblèm. Ok West Palm Beach branche. M pa wè moun Ayiti non. M poko wè moun Ayiti. Pandan n ap pale sa Izolan nan radyo an la, li nan radyo Karayib kote m ye la. M sot wè Izolan nan koulwa lan la. Moïse Jean Charles, Big Jim, tout moun gen pou vini, tout moun gen pou vini. Son cho konsa ke li ye ok Berthony pa gen pwoblèm Orlando Santiago tout kote branche misye ta pral ekri Chili ekri Chiolo. Ok, Manhattan branche. Pa Laval, tout kote. Yes, sa fè m anpil plezi m wè fanatik mwen. Fanatik mwen tout kote, fanatik mwen tout kote. Donk, si nou tande yon ti bwi la, ok, Kafou. Si nou tande yon ti bwi, se nan biwo Brega lan ke m ye, Brega fè yon ti antre la, ansanm avèk de twa zanmi. Sent-Lisi. Yes, sa fè m anpil plezi. E Carel ap vini, Carel ap vini epi nou kize. Carel gen pou l al nan yon aktivite l ap fè 20 jou deyò nan mwa sa k ap antre la. Epi nan mwa jen k ap antre, n ap choute avèk Carel. Nou antann nou sou sa avèk misye deja. Ok! Brooklyn, yèzay, tout bagay sou kontwòl. M pale nou de Blaze One nan, m di m ap pran Blaze One deja. Nou ban m ti presyon tou wi. E ok, ok, 509 se Ayiti, Lona Joseph, Miami, yes, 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 men ok. E mwen nou gade Pino Kezi anpil, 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 anpil sou YouTube. E èske pa aza, dèfwa nou pa konn gen de bagay ki fè nou pa kontan, ou di mwens de bagay ki fè nou kontan, fòk nou eksprime nou, mwen menm tou pou m konn kijan pou m avanse avèk Pi Lwen Kezye. Yonn nan show ki vrèman mete aktivite sou rezo sosyo e answit sou televizyon Karayib, televizyon grand pwisans lan. Ok! Donk, Elikino, ou branche Lavalas? Bon bagay. E, non, se te pou show an standby, nou chaje show an standby, paske se konsa nou nou choute, epi show yo menm, yo pase aprè. E Youna kisa w di m pa reponn m pa wè kesyon an nou ekri anpil wi nou ekri vit e pale avè m pale avè m m ap gade jan mesaj la ap monte n ap gade n ap gade n ap gade e ok e pa gen pwoblèm pa gen pwoblèm Idelson Fils Domervil thank you brother. Pa gen pwoblèm, m pale nou de Patricia Latou deja, l ap sou plato Pile Cuisine nan nan dizyèm sezon. Epi tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk. Èske mèt ale ou di mwens èske mèt fè 5 minit ankò? Piske m konnen tout moun ki la pa vrèman gen menm tan avè m. Se petèt ke n ap ban m yon ti tan tou piti, m pa vle kenbe nou twòp. Èske mwen mèt ale ou di mwens èske mèt rete? Ok, Charldine, moun k ap kreye fake paj yo, bon, se petèt paske yo renmen Pilwen Kezye. Men gen anpil fake paj Pilwen Kezye, gen anpil fake paj Junior Rigolo. Tout moun ki renmen show a nou kapab report yo pou nou evite ke nou pran nan faire semblant de moun ki mande tenis, ki mande lajan, ki mande jeans, ki mande mayo. Vrèman, se pa lojik e nou pap admèt li. Paske si n admèt li, n ap kosyone yon vye jwèt. Bon, ou di m al fè bab mwen, m a gentan fè l. M a gentan fè l, ok, m mèt fè 5 minit, Margaret ta vle m pale pandan 5 minit ankò. E donk, n ap fè 5 minit lan pou nou kapab mete van nan vwèl nou. Yes! Sa fè m santi ke nou vrèman branche show a. Nan 11 minit 44 segond, nou gentan a 500 konbyen viewers. Donk se vrèman, se vrèman enteresan. Bon, ban m fon ti, ban m fon ti pa pale pou m ka li kèlke kòmantè. Epi, m ap pale avè nou avan mwen ale. Ok. Ok. Fanatik Pilwen Kezye yo kote nou? Vini pou nou fon ti pale piske la nou ka pale wi. Kote nou, kote nou, kote nou? Ok. Eske, eske nou la, eske nou la, eske nou la? An nou fon ti pale, men m remake nou poze m pratikman menm kesyon yo. Men m vle pale avè nou pou m di nou ke nan zafè fake paj k ap nwi sante pi lwen ke zye, m ta renmen nou menm fanatik ki sou vrè paj yo pou nou ede show an. Lè m di ede show an kòmsi e lè nou wè fake yo fòk nou report yo. Paske si nou pa report yo, y ap toujou fè anpil dega. Nou pa gen mwayen nou menm pou nou retire foto nou sou rezo sosyo. Depi nou gen foto a fòk nou pibliye l. Anpil nan moun pran plezi pou yo pran foto yo fè yon lòt account, swa pou yo regle bagay, swa pou mande kòb, swa pou mande rad, swa pou mande pratikman tout bagay. E dan lavi tout moun gen pwoblèm, men se pa tout moun ki gen pwoblèm ki pral chwazi rantre dan dè deriv vrèman pa enteresan. Donk, m pa kwè n ap imajine mwen menm Junior Rigolo pral mande moun rad sou entènèt, oudimwens mande moun kòb sou entènèt. Donk gen anpil moun ki just fè sa. Mwen menm m mande pou nou report paj yo, epi pou nou anfèt chwazi bon paj lan, paj sa, semèn sa ki a 73 000 like. Sètadi gen anpil moun ki frekante paj la. Ok, e m mande nou tou pou nou mache avèk paj Instagram pi lwen ke zye an, paske paj Instagram nan vrèman enteresan. Li toujou gen bèl foto sou li, se li menm tou ki fè nou konekte avèk Facebook lan. Nou pa vrèman itilize Twitter, piske Instagram avèk Facebook pi enteresan. Ok, mwen anpil moun kòmanse ap monte la. Anpil, anpil, anpil moun. Se sa k fè mwen renmen fè live sou paj Pi lwen ke zye, paske tout fanatik yo toujou la, yo toujou prè pou yo poze de kesyon, pou yo pale avè nou, piske nou konnen show sa travay pou nou pratikman chak jou. Kilè m ap vin Vegas? M te sipoze vini pou Konpa in Vegas, men paraît-il ke m gon lòt aktivite ke m pral anime nan lòt peyi. Donk Vegas la, se pral pou yon lòt peryòd. Mèsi Béatrice Alcino. Mèsi, mèsi. Ceus, men m toujou Long Island, m toujou Long Island. Okontrè, m pral gen pou m al fè yon lòt show avèk yon atis, se Long Island m gentan lwe studio nan men Jean Marie Papin. Ok, mwen anpil like ap monte, sa fè m anpil plezi. C'est-à-dire que paj la vrèman an aktivite pandan m ap pale avè nou la. E videyo kache an, priz sipriz. Ok. Ok. Brother Anderson son. Brother. Male. Mwen live avèk zanmi sou Facebook. M live, bon m live vrèman, bon genlè fò m ta fè break fon ti pale ankò. Break. Break Anderson. Fon ti pale avèk moun yo non. Bon, m kontan sa k ap pase sou Facebook la paske yon animatè radyo oswa yon prezantatè televizyon nan dimansyon Junior Rigolo pa sèlman viv de sa k anndan tèt li, li viv tou de jan fanatik yo ap reyaji. Donk, entèraksyon k ap fèt la se yon bèl bagay, yon bèl bagay pou entertainment nan. Se yon bèl bagay tou pou fanatik yo, paske lè fanatik yo gen posiblite pale avèk animatè a, moun ki panse show a, moun ki viv show a, moun ki konsevwa show a, yo gen posiblite pale avè l, enben yo di egzakteman sa yo santi, feeling yo, misye santi l. Donk m panse se yon bèl bagay k ap fèt la. E si nan tout domèn aktivite, pa egzanp, yon minis, yon sekretè deta, yon direktè jeneral te gen okazyon entèraji avèk otan de fasilite avèk fanatik yo, avèk moun ke yo ap dirije yo, enben m panse yon bèl bagay li ye. Donk, Ah, e Jordan Haiti di Brèk Debussy. Ah, nou konn kot Brèk, nou konn kot Brèk ye. Bon, depi w wè sa, se yon vwazen. Wè. Donk, m panse se yon bèl bagay k ap fèt la. Sensèman, se yon bèl bagay k ap fèt la. M pa konnen si fanatik yo dakò m fon ti met linèt. Wi, ou ka met linèt ou wi. Ban m pran sou kote linèt la pou yo. Vakabon! Donk, Brèk, ou fin pale a mwen, tout moun ap salye w la wi, Brèk. Bon, fò, voye yon salitasyon pou tout moun. Oh, Marie Claire, ou di Brèk I love you klè konsa. I love you too, baby. Non men, non men, sa k sitou enpòtan, se ke ou wè moun sa yo, gen nan yo k ap travay, yo kite travay yo pou yo fè ti moman a pale avè nou, n ap di yo mèsi pou sa. Gen nan yo ki petèt gen yon pwoblèm kèlkepa, paske chak moun gen yon pwoblèm pou yo jere, epi ki kite pwoblèm lan nan moman sa pou l ba nou yo love la. Donk sa vle di, lè n kapab pale avè yo, donk nou fè le simple retour des choses. Love to love you, E m panse sensèman, donk, lè yon gason kanpe kareman, li di w, brother, m renmen sa w ap fè a, keep going. Lè, pa egzanp, yon fi rele w, li di w, m renmen modèl jan w fè l la, m renmen swa sa k te sou ou a, m renmen jan w te pale a, m renmen sitou jan w te abòde tèl sijè. Men se yon bagay ki ase enpòtan, man. E m panse, lefò fè lefò. Donk, chak grenn moun ki la yo, se yon ekip moun ki fò. E lè yo ap tande pi lwen ke zye, yo fè Junior Rigolo vin pi fò. Donk, m panse se sa k fòs la. Pa gen pwoblèm. Breg, pa gen pwoblèm, anfòm. E m ap retounen pran Face lan. Epi, n ap pale. Yeah, man. Ok. Yes, yes. Bon. Zanmi m, fò ban m.